Wi, bonjou. Tony Touch, m ka pale a Tony Touch, silvouplè? Wi, wi, se mwen menm. Tony Touch, kòman w ye? Pa mal, mèsi. Ok, anfèt, mwen sot gade paj ou e ke mwen reyalize ou fè yon pakèt bèl travay. Mèsi. Mwen ta renmen w fè de twa photoshoot pou mwen. E, bon, e, sou konbyen jou n ap fè l? Se pou demen si Dye vle. Oh, waw. Oh non, ban m di w, e, m pa fè, tankou, fò m di w, m pa, ou pa, èske w ap gen bidjè pou ta fè 2 ou 3 photoshoot? Paske 2 ou 3 photoshoot, sa vle di on pil on pakèt foto. Oh, non, m panse ke se bagay nou ka fè demen si Dye veut. Non, li pa, bon, ok, men kisa m ap fè, ban m rele w aprè, epi tou n a pale sou sa. Ok, dakò, mèsi. Enben anfòm. Degaje w. Anpil fwa, moun toujou ap tonbe nan tèm sa ki se photoshoot. Gen anpil moun, lè yo kontakte yon fotograf, yo di l ke yo bezwen 3 4 photoshoot. Se yon gwo bout tonton erè. Paske, yon photoshoot se yon seyans foto kote ke fotograf la defini yon tematik, yon ide, yon konsèp. Yon photoshoot se pa sèlman yon grenn foto, men se yon seyans foto. Ann pran pa egzanp, lè 18 me, lè fèt dè mè, lè Nowèl, tout sa yo se tèm ki byen defini kote ke fotograf la ka reyalize yon photoshoot. Lè ou mande yon fotograf yon de twa photoshoot, se de twa seyans foto ke ou mande l. M swete ti enfòmasyon sa te itil nou. Se te avèk nou Daï, e n ap wè yon lòt jou pou yon lòt tèm ki gen rapò ak fotografi.